Yo, what's up guys? Nou wè kiyès se deja, it's your boy Big Josh. E jodi a la mwen pote youn nan ribrik prefere nou yo pou nou ki pa lòt ke dyalòg. Men avan menm nou kòmanse dyaloge tout bon, m ap ankouraje nou kontinye abòne ak chanèl la, li pa lòt ke HMI Gossip. N ap jwenn li sou YouTube. Al swiv mwen sou rezo sosyal yo, ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter, Joshua Mon chéri. N ap antre nan dosye yo, but touswit aprè intro a. Pow! Nou menm Ayisyen nou tèlman akiltire nou pakèt bagay, gen de koze, si w pale l avèk yon moun, li pral wè w trè frekan. Pa egzanp, si w di yon moun ou konnen k ap simonte yon moman ki difisil, Yo brother, jan m wè bagay yo la menn, fò w ta al wè yon terapis oubyen fòk ou ta wè yon sikològ menn ki ka ede w simonte moman difisil sa yo. Gen de bagay ki ka rive w. Li ka chwazi fè w ènmi oubyen di w monchè w frekan anpil, ou panse m fou. Sa se yon pwoblèm ki grav alòske nan lòt sosyete yo, yon moun konn jis al travay, epi l pase yon move jounen epi l di bon yon bagay fò m al wè sikològ mwen touswit aprè jounen travay la oubyen fò m al wè terapis mwen, epi li kouche sou kanape l, moun nan ap pran nòt epi moun nan ap defoule tout sa ki nan lespri l ki pa fè l byen. Epi guess what man, evantyèlman moun nan pral santi tout bagay oke wi paske moun nan al wè yon pwofesyonèl ki ka ede l, sa pa gen anyen pou l wè avèk yon moun ki fou. Èske nou konn poukisa k fè mwen fè ti rale sa? Se paske tou dènyèman m wè Fantom te fè yon post sou Facebook kote ke l t ap pale de 3 zanj li yo, nan trè pe de tan li gen pou l al jwenn yo. Alò la l ta fè referans avèk Katafal Dad ak Dejavoo by the way mwen nonmen non nou mesye, mwen pa detounen nou. Yes, Fantom te di ke li dyagnostike avèk yon afè kansè. By the way, mwen pa vrèman enbi de twòp sou koze sa. M pa ka di w si se te touswit aprè ensidan nou sonje ki te rive sou cha Barikad Crew an, epi misye te vin arive gen kansè. M pa vrèman gen enfòmasyon sa yo. Men nou konnen, li te di li genyen l. Mwen menm mwen pran Fantom o mo. Fò Fantom, selon mwen menm, ta chita avèk yon terapis oubyen yon sikològ ki pou ede l simonte moman mwen menm mwen panse ki difisil l ap deal ansanm avèk yo. Dèfwa ou wè moun nan souri, sa pa vle di kè l kontan men. Fantom, m ta swete brother man ou pran swen tèt ou. M pa di w fou, e sa k fè m sot fè miz an kontèks sa, e sa k fè m sot fè ti rale sa, paske m konnen anpil nan nou ka entèprete sa mwen di a la mal. Kòm se dyaloge n ap dyaloge, Jodi a la n ap pale de atis nan HMI la, n ap pale de jounalis, n ap pale de djaz, n ap pale de tout bagay e Fantom te moute nan atis. Mwen panse ke m te dwe touche yon pwen sou yon post ke mwen wè li te fè. N ap fini avèk afè Fantom nan. Nou pral tonbe nan afè Bedjine ki se yon atis yo ki monte an fing se yon etwal k ap file. Se pa ke lòt yo p ap ka egziste, paske se youn nan bagay nou gen nan mantalite nou. Nou menm Ayisyen toujou gen nan may si yon lòt atis parèt ap fè sifas, li parèt an gran jan, nou menm nou pa ka egziste. Nou gen yon milye n ap rele boutik. Ok? E pa paske nou pa gen talan non, m vle aksantye sou sa. Se paske nou pa striktire. Men m panse milye a li gwo ase pou nou tout koegziste. Yon bèl bagay. Li pa oblije Rutshelle tout tan oubyen Darline Desca, ou konprann, oubyen Felicia Ross, oubyen Eud, oubyen nenpòt lòt moun nan, nenpòt lòt fanm nan, li ka nenpòt moun ki gen talan l parèt, oubyen, kòman l rele, Miss Ole, yon dam ki gen anpil talan, èske w konprann? Mwen anpil moun gen pwoblèm ak sa. By the way, pandan m ap pale de Bedjine nan, gon bagay ki pase nan tèt mwen, m ap tou rive sou yon nèg tankou Guy Wewe. Guy Wewe se yon animatè slash jounalis, blogger, ou konprann, ba l tout pwodusè, tout tit ou vle ba li. M panse misye, li merite yo. Se yon nèg ki travay pou li gen notoryete sa li genyen jodi a. Men sepandan, m t ap gade Guy Wewe dènyèman ki t ap fè yon kòmantè sou Bedjine. Mwen menm mwen te panse, misye pa gen dwa pou l ap di sa l ap di yo. Kòm yon animatè, ou gen dwa pou w opine, pale pou tèt ou. Men gen de bagay ou pa ka pale kòmsi sa w di a, w ap pale nan vwa yon pakèt moun. Men non! Guy Wewe di Bedjine ou pa vann sa yo pa mande w pou vann. Bon, m pa konprann sa w di a. Mwen menm m panse, gen anpil atis nan mache amerikèn nan, kwè m si nou vle, ki gen kò a men ki gen zewo talan. Bedjine, non sèlman li gen talan, men li gen kò a tou, yon bèl jèn fi, m pa wè sa se yon pwoblèm. Si w ta vle fè yon kritik ki konstriktiv, selon mwen menm, ou ta ka di konn yon bagay, Bedjine, gen de sware yo envite w ladan yo, fòk ou abiye yon fason ki apwopriye. Se pa tout kote ou prale epi pou w panse ke w pral vann kò w yon jan. Bon, m ta ka konprann sa. Men lè w wè tou ap di pa vann sa yo pa mande w pou vann la, sa sa vle di? Bon, moun nan gen son, l gen imaj, gen moun ki pa ta renmen wè sa. Moun mwen di nou k ap fè demagoji nan mache amerikèn nan, gen dèfwa se kò yo gen epi yo pa menm gen talan vre. Guy Wewe, m panse kritik ou a li te yon ti jan destriktif. M pa konn ki pwoblèm ou. Men la, m panse w te choute deyò. Ok? M panse bòdè pa m, pou yon fwa, ou te choute deyò. Ou gen notoryete vrèman vre, paske yon nèg ki gen prèske 10 an, l ap travay nan yon nivo d'arrache-pied, maten, midi, swa, ou konprann, l ap travay. Yes, nèg sa, m panse, lè l pale, gen de pafwa m pa toujou mete m dakò ak Guy Wewe, men m ba l pas la, paske li travay ase pou sa. Men kounye a la, fò w pa panse notoryete sa a yo ba ou a, fò w depase lè bòn non, mon vieux. La m pa t dakò avè w. M pa t dakò avè w ditou. Sa a se te opinyon pa m. Kounye a la m ta renmen nou menm di m, èske nou panse Guy Wewe gen dwa pou l ap di moun nan kisa pou l vann ak kisa pou l pa vann? Baze sou kisa? Lage opinyon nou anba nan comment section nan. Nan nou m pran plezi menn. Ti Papi kite Harmonik. M pa panse se mwen ki pote l ba nou an eksklizivite, mwen menm moun ki te lage nouvèl sa an premye, ki te parèt nan news feed mwen, se te Didi avèk Venus. Men se randevou yo ki te lage l. Si te gen yon lòt ki te lage l avan, m pa konnen, men nèg sa yo ki te bay l an eksklizivite pou mwen menm. Kounye an, ki rezon? M pa vrèman konnen, men kòm mesye randevou yo se de nèg mwen menm mwen fè anpil konfyans, e m t ap gade nèg yo nan show yo a ki te ap eksplike rezon ki fè misye kite djaz la. Bon, si se vrèman rezon an sa, mwen menm m al estime se yon bagay ki banal. Mwen menm m al rete kwè ke gen yon bagay petèt mwen menm mwen pa konnen oubyen ki poko pran lari. Oubyen si l pran lari m poko vrèman enbi de li. Men, youn nan bagay mwen te pran nòt nan pawòl Didi t ap di yo, l di yon fwa mesye yo t al jwe epi l te resi jwenn avèk Ti Papi epi l te di misye bon, ou konn yon bagay, aprè Nu Look mwen menm mwen estime ke w ap regrese, se pa menm Ti Papi nou te konnen nan Nu Look la. Nan pa la, m panse sa pa yon nouvèl. Si l te antre nan zòrèy Ti Papi epi somehow Ti Papi t ap eseye konvenk yon nèg tankou Didi, m pa konn si Didi te kite misye konvenk li, men m pa wè kòman misye ka parèt konvenkan la, piske se yon remak tout moun fè. Ok, Nu Look se yon djaz yo depann de gita yo. Ok, fòs Nu Look se gita yo. Donk m pa ka konprann kijan w al di m yon nèg tankou Ti Papi ap jwe nan yon djaz tankou Harmonik jodi an, tout fòs yo se groove e groove la baze sou yon keyboard. Si w ap gade byen, n ap wè menm Nickenson Prud'homme li menm li regrese tou. Nickenson Prud'homme nou te konn ap wè nan Zenglen an, se pa li k la a jodi an. Se yon lòt bagay k ap fèt. Se pa ke m di l pa bon non, ok? Petèt ke nèg yo pran tournure sa, se paske yo panse se sa k pral atire lajenès e de fèt, w ap wè Harmonik vrèman vre, si w ap gade moun ki renmen l yo, se de jèn moun. Mwen menm kòm yon nèg ki se yon konsomatè konpa dirèk, ok, konpa rèd, konpa tranble grenn, anpil djaz fè toune yo, men pa kont lè y ap jwe live, malgre yo sequence yo bagay, men ou wè djaz la toujou ap jwe yon konpa ki rèd. Men Harmonik, yon ti jan ap fè lòt, ap fè lòt bagay. Li mache pou yo, mwen menm, mwen pa ka kritike. Gen djaz m swete yo te fè sa. M swete yon djaz tankou Gabèl te fè sa e l te mache pou li. Disip, bò kote pa l, t ap jwe, lapolis te debake nan bal lan. Anpil fwa m vin pale de sa, se paske m vle yon moun eklere antèn mwen tou nan comment section nan. Donk si gen nan nou la ki te konnen ki rezon ki fè polis te anvayi bal Disip la nan wikenn ki sot pase an la, di m poukisa, paske mwen menm, mwen pa vrèman konnen. Men mwen anpil moun ap trip, mwen konnen gen anpil fanatik k ap pale e y ap voye monte. Ok, mwen menm, m pa pral fè tankou moun sa yo, paske m pa vrèman gen enfòmasyon sou ki rezon k fè bal la te kanpe. Mwen p ap di anyen. Mezanmi, si gen moun ki konnen, eklere antèn mwen. Bon, pa t vrèman gen gwo koze pou wikenn sa, piske nou konnen Nu Look te jwe pou Nerline, yon bagay konsa. E pou yon fèt prive, se te vrèman yon bèl fèt. Mesye Nu Look yo, Yo te ap jwe ala Nu Look. Ou konprann sa m di w? Donk, pa gen twòp pou m repwoche djaz la sou pèfòmans li, sou fason djaz la te prezante tou sa, sou jan m te wè Dadou, e mesye Didi ak Venus, nèg sa yo, yo te reponn prezan e yo te klere tou. Anyway, m panse se te sa, mwen menm, mwen te gen pou m pote pou nou jodi a nan dyalòg. Si w t ap chache yon bagay anplis, si w t ap chache buzz, si w t ap chache zen, petèt ke w branche move chanèl. Paske mwen menm, yes, m ap pote enfòmasyon yo ba nou. Se vre chanèl la rele HMI Gossip. Men nou pa la pou nou mete pase genyen. Kontinye abòne ak chanèl la. Li pa lòt ke HMI Gossip sou YouTube. Al swiv mwen sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter at Joshua Mon chéri. Ribrik sa w sot gade a la, li pa t lòt ke dyalòg. Se yon ribrik mwen fè pratikman prèske chak jou. Youn konsa ankò soon. Ok? See you on the next one.